M ap salye tout fanatik Venita Girl Pòpò yo, kòman nou ye? M ap remèsye nou pou sipò enkondisyonèl nou. Fanatik k ap ekri m sou TikTok, k ap ekri m sou WhatsApp, k ap di Fenelita epa w pa lage videyo TikTok ankò. Rezon ki fè m pa lage videyo TikTok, se paske jedi an, gen yon ensidan ki pase. Pandan nèg yo antre nan zòn bò lakay mwen, pandan mwen menm, papa m, fanmi m, n ap fè pè demach pou nou soti, pou n kite zòn nan, pou n al nan yon lòt zòn. Epi papa m ki te malad nan kè, wè nèg yo, l ap pantan sou yo, li te vin fè yon arè kadyak, li mouri. Fanatik mwen yo, si nou wè mwen fè videyo a anndan chanm, se pa fòt mwen, se paske mwen pa lakay mwen, kote m ye a pa twò an sekirite, se pa yon zòn ki twò safe, se sa fè mwen pa fè videyo a nan lari pou nou. Fanatik mwen yo, menm ki Ayiti, pridan nan lari an. Se sa m te pase di nou. M renmen nou tout anpil. Je vous aime mes amours.